Bondye beni w sè m, Bondye beni w frè m. Se sè Kinta ki toujou avèk nou pou vin pale nou pawòl Bondye. Depi nou wè sè Kinta, nou konnen se pawòl Bondye li vin pale avèk nou. Nòmalman maten an, mwen vle vini avèk yon sijè espesyal pou nou. Kote ke pou m di nou, sè m, frè m yo, lè yon moun gen mwayen, Bondye beni li, oubyen Bondye fè yon mirak pou li, li geri l, li pase avèk li. Lè n ap priye, se pou n di Bondye, menm jan nou beni, m kapab di, Sè Kinta beni m tou. Menm jan nou geri Sè Kinta, geri m tou. Men se pa inyore pou n inyore l. Pou nou di, a, toutan fi sa ap pale de Bondye. Menm yon pastè tou dèfwa. N ap kritike legliz lan pa bon, sa pa bon. Nou pa la pou nou jije, se Bondye ki la pou jije. Mwen m te ka konn fè l avan, se sa k fè tout erè m te fè m p ap kite m fè l. Paske m raple m gen Shalom, Ayiti. M te gen pitit mwen k malad, tout moun ap ankouraje m pou m al nan Shalom, m pa t vle ale. Epi nan yon sware konsa, m t ap dòmi. Epi tou, pitit mwen an t ap soufri anpil, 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 anpil. Menm dòmi pou jou swa, m pa t kapab dòmi vrèman. M te gen pwojè pou m al lopital avè l an demen. Li te gen yon maladi fetich, kote ke l ap rele, men dyab ap vin pran l. Li te gen 5 anlè a, ap rele, men ap vin pran l, men ap vin pran l, sote nan dòmi, epi l swe. Epi tou, lè w kontwole fyèv sou li, tanperati kò li, lè w kontwole tanperati kò li, li gen fyèv poutan. Epi l ap transpire. E konsa, mwen te rete nan revelasyon m te fè. Mwen te wè se pastè Muscadin ki te vini, ki te poze men sou pitit mwen an. Li te di m, ba w gerizon o non de Jezi. E vrèman vre, m te resevwa l. Paske pitit mwen an, laj de 5 an sa te rive, gen anpil moun ki te konn sa. Men pitit mwen an gen 11 an aktyèlman, li pa janm malad yon jou. M pa janm voye l kay doktè yon jou. Malgre mwen pa t Ayiti, men yo pa janm rele m pou yo di m yo ba l lopital avè l. Tout glwa pou Bondye. Se sa k fè sè m, se sa k fè frè m, m ap di w rete nan plas ou ye a. Ou menm ki bezwen yon pitit, Bondye ap ba ou l. Men ou bezwen antre pi fon nan Bondye. Ou bezwen yon dimansyon anplis. Gen kèk moun ki petèt zanmi w, m te ka di w, fè yon ti ekate yo. Paske moun, m kapab di, si ke ou byen a yon moun, lè w pale l de pawòl Bondye, li pa ka asepte avèk ou. Li pa ka obeyi avèk ou pou li asepte wi. Mwen pral legliz avè w sè, mwen pral fè yon vizit. Gen moun nan dèfwa ki tèlman obeyi, dèfwa l di w konsa ke, m gen pou m al legliz wi, m gen pou m ap aranje m. Lè konsa omwen. Men gen moun nan depi w pale pawòl Bondye avè l, se kòmsi li di w, ah! Ban m reponn madanm. Ebyen moun sa w pral kontinye pale avè l, w ap kontinye bon zanmi l. Ou gen moun pou retire sou ou. E konsa Bondye pral delivre w li menm. Paske Bondye di, moun ki kanpe pou li sou tè sa, l ap kanpe pou li nan syèl la li menm. Imajine w lè Bondye kanpe pou ou nan syèl la. Ou bezwen yon pitit, l ap pran tan pou l ba ou l, l ap ba ou l. Ou nan prizon. W ap soufri. Inosyamman. Ou pa fè anyen. Yo just fè yon akizasyon yo met sou do w. Epi w ap pije pèn. Frè m, m ap di w, asepte Jezi kote w ye a. Petèt m pa Ayiti, m pa gen posiblite pou m ta al nan prizon pou m al priye a moun. Men si m te Ayiti, m t ap fè l, paske nan moman m te desann la, m te fè sa, m t al priye ak anpil moun anvan ke m te vin isi. Kòm rekonpans, ou wè sa Bondye fè, li ban m yon dimansyon anplis. Li ban m yon dimansyon kote ke lè m vin isi, sa m pa t panse li te ka fè, li fè l pou mwen nan lavi m. E m di Bondye mèsi, tout glwa pou li. Sa k fè sè m, frè m, m ap ankouraje w, ou menm ki gen Kris nan lavi w, ebyen, jere Kris ou an byen nan lavi w. Mete l nan lavi w tout bon. Pa fè l pou show off, pa fè l pou bèl rad, pou met bèl rad pou al legliz chak dimanch. Fè l pito pou satisfè tèt ou. Paske w gen yon Bondye w ap sèvi, ou gen yon mèt. Ou santi w rejwi de sa. Kèlkeswa rad ou genyen, al legliz avè l, zafè yon moun ki pale w mal. Se 3 rad ou genyen, se 4 rad ou genyen pou al legliz. Pa neglije pou di, a m al legliz a rad sa twòp. Ale! Se Bondye k konn chanje rad sou moun, l ap chanje rad yo pou ou. Se Bondye k konn delivre moun, l ap delivre w. Ou la w ap mache kay doktè pou tèt ou. Ou gen yon pwoblèm k ap trakase w. Ebyen fè Bondye w la konfyans. Ou gen yon dyabèt k ap sakaje w. Ou gen yon VIH. Tout moun imilye w. Men m ap di w Jezi la. Remèt Jezi lavi w. Ou tande moun ap temwanye yo di w Bondye geri yo a. Se pa manti non frè m. Se pa manti non sè m. Mwen tou mwen se yon moun ki pat kwè nan sa k rele mirak. Ebyen Bondye wè m pat kwè ladan l, ou konn sa l fè? Li fè l pou pwòp men menm. Si yon bagay li fèt pou ou menm, èske ou ka pa kwè ladan l? W ap kwè ladan l. Se sa k fè lè w wè yon moun ap bay yon temwanyaj sa Bondye fè pou li, leve men w anlè. Di Bondye menm jan w fè l pou frè entèl la, fè l pou mwen tou. Menm jan w fè l pou sè entèl la, fè l pou mwen tou. Bondye ap fè l paske l wè w obeyi. Men lè w mete w ògeye, w montre w se ou k konnen, w montre w tout sa moun fè pa bon, se pa w la k bon. Bondye ap bese w. Paske Bondye di nan pawòl li, moun ki leve, l ap desann yo. E moun ki desann, l ap monte yo. Rete nan plas kote w ye a avèk obeyisans ou pou Bondye monte w, pou Bondye leve w. Nan plas ou ye a sè m, se meyè plas li ye. Meyè kote ou te ka ye. Rete la. Pou le moman sa ou grangou, rete la. Pou le moman sa sante an pa bon, rete la. Ou malad nan jenou, ou pa ka mete ajenou pou priye, remèt jenou w bay Kris la. Remèt jenou w bay Bondye. Di Bondye men jenou sa m bezwen pou m mete ajenou avèk li pou m priye pou ou. Fè travay ou. Fò w pran otorite w. Menm jan ou gen papa w, ou gen manman w, lè w se timoun ou grangou, ou parèt devan l pou w mande l. Men se menm jan an, Bondye w la mete w nan plas sa. Kote ke lè w bezwen yon bagay fò w mande l avèk lafwa. Pa di ou kwè l ap fè l. Se aji fwa w. Aji fwa w. Lage w nan pye l. Bondye bon. Bondye ka fè tout bagay. Nan pran anyen ki enposib pou li. Se a nou menm lèzòm gen bagay ki enposib pou nou. Men Bondye m nan nan pran anyen sou tè sa ki enposib sè m. Tout bagay posib avèk Bondye. M ap di w mete Jezi nan lavi w, ou menm ki pa gen Jezi. Ou menm ki poko fè lapè avèk Kris. Fè lapè avèk.